Falab. Pyè bliye sa l te ye. Matye bliye sa l te ye. Yo di fanm nan fèmen bouch ou, sot dèyè m. Fanm nan di m p ap pran presyon, mesye. Bondye beni w maten an. Fanm nan di mesye m p ap pran presyon. Konbyen moun ki brav la, menm lè w ta pran yon kalòt nan legliz la pou chita pou di w ap fè levanjil? Ou twò fleksib. Ou gen twòp sousi. Ou konprann? A filo sa w fè a moun pa ka pale avè w. Dat moun ki fè filo pral anba tè. Dat enfimyè ap mouri. Ou konprann? Dat agwonòm ap antere. Bondye beni w, Bondye beni w. Dat y ap koupe pye enjenyè a kout poud. Bondye beni w maten an. Ou gen twòp sesi, ou gen twòp, ou gen twòp, ou gen twòp, kòman m ta di sa? Ou twò zizi. Bondye beni w. Anvan moun pale avè w, ou mwen menm ou pè kiyès? Enben kiyès sa k te ye? Kiyès ye? Oh, oh, bon dyab pa pè w non. Bondye beni w. Menm lè w te bèl, ou te gen jansiv vyolèt, men bèl dan w, dyab pa pè w. Se levanjil pou w fè. Bondye beni w maten an. Gen moun anvan w pale avè l, menm touche moun pa ka touche l. Pou ti koulè w genyen an, dyab wouj tou wi. Pou chenèt la w genyen an, dyab gen chenèt tou wi. Pou fòm koka w genyen ki fè moun pa ka pale avè w. Depi w vin legliz la, depi yo pa ba w ban devan pou w chita. Amèn, depi yo di w pase nan ban dèyè, ou gentan al lakay ou. Enben, zafè w. Bondye beni w maten an. Bondye beni w maten an. Sispann vin legliz pou moun. Sispann rele Jezi. Lè w ap rele Jezi, fèmen de je w. Si w fèmen yon je w, ou kite lòt la ouvri, w ap wè moun k ap ri w yo. E imedyatman w wè moun k ap ri w yo, w ap dekouraje. Imedyatman w ap gade moun k ap ri w yo, w ap dekonsantre. M pa bezwen konnen. Lemonn dèyè do m, lakwa devan zye m. Kanaran m prale. Bondye beni w maten an. Tripotay dèyè do m, lakwa devan je m. Fèzè dèyè do m, lakwa devan zye m. Sa m te fè yè dèyè do m, lakwa devan zye m. Bondye beni w maten an. Jezi di fanm nan, monchè, m pa t vin pou ou, tande madanm. Kisa fanm nan fè lè Jezi di l sa? Pòt la fèmen wi, mesye. Bondye beni w maten an. Petèt si se te youn nan disip yo fanm nan te adrese, li te jwenn repons sa, li ta di, enben, ban m al nan pye verite a, ban m al kot Jezi. Men se Jezi menm ki di fanm nan, m pa t vin pou ou. M pa konn konbyen fwa w priye, ou pa janm jwenn sa w ap chèche a. Bondye beni w. M pa konn konbyen fwa w jene. M pa konn konbyen fwa w fè vèy de nwi. M pa konn konbyen fwa w priye pou yon dosye, dosye a pa janm rezoud. M ap di w maten an, pa neglije, kontinye priye. Kenbe tèt ak Bondye. Kenbe la. Li gen bon kè, li gen pasyans. Yon jou l ap reponn ou. Lè Jezi di fanm nan sa, gon bagay fanm nan fè. Fanm nan te kanpe. Bondye beni w. Bondye beni w. Lè fanm nan t ap pale a Jezi, tout avan yo, se kanpe l te kanpe. Imedyatman fanm nan di Jezi, m pa t vin pou ou. Fanm nan bloup, li kouche. Chanje fòm priyè w tande. Chanje, konfòme w. Lè m di w konfòme w, sa vle di fò w gen yon lòt estrateji. Si w te konn priye lajounen w wè w pa janm delivre, aprann priye nan nwit. Si w te konn priye kanpe w pa delivre, priye ajenou. Si w te konn priye ajenou w pa delivre, priye sou vant. Bondye beni w maten an. Si w te konn priye sou kabann, sou bèl lenn, kouche nan pousyè. Lè w te konn ap met ajenou, si w te konn met ti zorye anba jenou w, kounye a met jenou w nan tè a. Bondye beni w maten an. Gen dèfwa pantalon nou twò byen eskanpe lè nou rive legliz. Jezi men nan. Bondye beni w Jezi. Bagay ap pale an fransè. Bondye beni w. Pa gen bagay pale fransè la. Se priye Jezi an bon kreyòl. Angaje m angaje. De jou lekòl la fè nou pa ka pwospere espirityèlman. Nou twò eklere. Kote w ta wè m kouche atè a la m fon woule, y ap di se dyab ki sou mwen. Men non! Se pikèt mwen m bezwen elaji. E m ap di w si w pa an espri gen bagay ou p ap janm konprann. Fò w ta nan plas pou konprann. Bondye beni w maten an. Fò w ta nan plas pou konprann. Madanm sa tèt li pa janm mare. Jezi m ap defann. Tèt li pa janm pa mare. Jezi m ap defann. Li sanble yon ti granmoun. Jezi m ap defann. Bondye beni w maten an. Jezi m bezwen. Amen. Tout jan w wè m fè a, Jezi m bezwen. Amèn, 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 amèn. Gen rad ki te ka fè m byen vre, men m p ap janm mete yo sou mwen. Jezi m bezwen. Si m ta pran yon grèf m koud nan tèt mwen la, li t ap fè m bèl vre. Men m pa ka pote l paske m bezwen Jezi. Bondye beni w maten an. Sa yo vann nan mache pou fè fanm vin bèl la, m te ka gen achte yo, men Jezi m bezwen. M pa ka rive sou yo a Jezi. M pa ka rive sou Jezi avè yo. Amèn. Konfòme w pou pikèt ou elaji. Konfòme w pou pikèt ou elaji. Gon gwo pikèt ki kwense legliz la, se pikèt plasaj. Bondye beni w maten an. Leve men w kriye alelouya. Gon gwo pikèt ki bare legliz la, ki anpeche legliz la sanktifye, se pikèt plasaj. Majorite moun anndan legliz, de men anlè tout jounen, y ap priye pou pikèt yo elaji, epi yo plase kont mouche w. Bondye beni w maten an. Bondye beni w maten an. Nan yon ane, kantite moun ki temwaye nan yon legliz pou kouch natirèl, konbyen nan yo k marye? Konbyen kouch nòmal? Bondye beni w. Nan yon ane, kantite jèn fi k pran mikwo pou temwaye paske yo fè kouch nòmal, yo pa janm temwaye pou tèt yo te marye. Twòp moun ap grennen pitit endiy anndan legliz la. Bondye beni w maten an. Bondye beni w maten an. Se nòmal pou poko ka fè pitit paske w poko marye. Bondye beni w maten an. Pikèt sa a pou l deplase fò w marye. Imedyatman w marye, Sentespri ap rache l. Ou kontante w pou di Bondye mèsi paske w te akouche an byen. Èske lavi w kòrèk? Kiyès k ap rele pou pikèt li elaji la? Amèn! Kiyès k ap rele pou pikèt li elaji la? Konbyen mennaj ou genyen? Kiyès ki boyfriend ou? Èske pou n dwoge w tafyatè yo rastamann? Bondye beni w maten an. Kiyès k ap rele anmwe Jezi elaji pikèt mwen? Èske w pou yon lesbyèn? Konfòme w pou pikèt ou elaji. Bondye beni w maten an. Konfòme w pou pikèt la elaji. Fanm nan te depouye, li te ras kanaran, li parèt devan Jezi maten an. Kòman w ap parèt? Bondye beni w maten an. Bondye beni w maten an. Se pa tande non, Letènèl pa tande priyè nou yo. Li tande yo. Men gon bagay ki anbarase delivrans nou. Lavi nou pa pwòp. Amèn. Amèn. Ou bezwen pikèt ou elaji. Chak vandredi ou met jip. Men tout rès jou yo pou met bagi nan lari avèk pantalon sanfouk. Bondye beni w maten an. Chak vandredi ou met on rad sou ou. Men tout rès jou yo pou mache avèk pantalon sanfouk nan lari a. Bondye beni w maten an. Pikèt la ap elaji vre, men fò w konfòme w. Sispann pase tèt nou nan betiz. Fanm kananeyèn nan te byen parèt. E malgre l te byen parèt, Jezi ba l kèlke sabò avan l delivre l. Li ba l kèk sakad. Bondye beni w maten an. Monchè, m gen 3 vandredi depi m te moute sou montay viktwa, m pa t janm sa m bezwen an. Jèn nan pa bon. Se jèn nan k bon, se Jezi k bon. Ou gentan ap konte sa fè w 4 vandredi, enben w rès ou, ou gen 30 vandredi pou fè ankò. Si w vle. Amèn, amèn, amèn. Bondye beni w. Ou gen 1 an ou poko marye a, ou rès 5 an ankò, si w vle. Kite mele Jezi, frè Romedex. Bondye beni w. Ou pa vin nan vèy de nwi ankò, paske w t al anbasad ou pran refi. Enben, si w vle. A Letènèl latè e se kèl ranfèm. Ou rive Chili yo voye w tounen, si w vle. Amèn. Jezi pa gen pann adorasyon. Jezi pa gen pann louwanj. Bondye beni w. E si l pa jwenn adorasyon nan pèp sa, l ap jwenn adorasyon nan lòt pèp. Bondye beni w, Bondye beni w. Fanm nan lage kò l atè plat. Ou twò awogan. Anvan anyen rad ou nan tèt ou. Pikèt ou poko ka elaji. Bondye beni w. Ou on bò kachiman, on bò kowosòl. Pikèt ou poko ka elaji. Amèn. Chak vandredi ou kretyen, chak samdi ou ka bòkò. Pikèt ou poko ka elaji. Ou pa wè fanm nan tèlman l konn se Jezi ki ka fè tout bagay pou li. Menm lè Jezi di l li pap ba li l, li kouche. Li pap fè yon pa, men ki kote l prale? Menm jan lè Jezi te di disip yo, e pa nou menm nou rete. Pyè di, Mèt, kote m prale? Ou pa wè sa k pase la a? Malgre Jezi di fanm nan, m pa t vin pou ou, fanm nan kouche. Sa vle di, li demontre Jezi, li pa gon pa l ap fè. Gen anpil moun k ap plen jèn, k ap plen legliz, yo poko ka delivre paske yo pa vini ak tout kè yo. Bon, ou, Jezi gentan konnen se de kou ou t ap fè la. Ebyen, w ap fè de kou a, ou p ap jwenn anyen. Jezi te gentan konnen se 3 fwa ou t ap swiv jèn nan. Depi ou te fin bay non w, nou priye pou ou, ou pa delivre, ou p ap janm swiv paj la ankò. Ebyen, masèz la fò wi. Gen moun ki te gentan met nan tèt li l ap swiv paj la 3 fwa. Li rele l ba nou non l. Nou site non l, li pa jwenn sa l bezwen an, li p ap janm ap sou paj la ankò. M ap di w a fèk gade w masè. Jezi pa gen pàn moun. Li konn tout sa k ap pase anndan kè moun. Dayè se li k fè moun. Moun pa ka twonpe Jezi. Li di fanm nan, m pa t vin pou ou. Fanm nan kouche. Konbyen fwa w kouche devan Bondye? Li kouche fizikman, li kouche espirityèlman. Nan kouche a ou wè tout ògèy plat atè. Tout lemwa plat atè. Tout klas mwen fè plat atè. Tout, tout, tout tchilitchitchi plat atè. Fanm nan lage kò l atè, li di, Mèt, fè kichòy pou mwen non. M ap di w, gen moun ki tèlman antrave, se pa nenpòt ti priyè ki ka retire w nan sa w ye a. Yes. Se ak de nesans ou menm malfetè a te pran. Jiskaprezan l nan men l. Ah, se pa annik vin la ouvè je w, tout moun kanpe w, w chita, tout moun sou jenou, menm se lè w ap chat nan telefòn. Monchè w fenk kare rele. E Batistè w wi k pa la. Se kilòt ou wi malfetè a te pran. Jan m wè w la la a. Enben oke. Bondye beni w maten an. Pa gen jwèt nan bagay yo. Fanm nan kouche. Epi l di, Mèt, fè kichòy pou mwen non. Katriyèm desepsyon. Imilyasyon fanm nan poko fini non. Bondye beni w. Imilyasyon fanm nan poko fini non. Fi a anba malonèt toujou wi mezanmi. Bondye beni w maten an. Ke espri fanm sa benyen legliz la non. Ke sajès fanm sa kouvri legliz viktwa maten an non. Ke strateji fanm sa te genyen rantre nan mwen pou m mennen konba m nan non. An paske w rele sè Huguette nan telefòn yon sèl jou, li di w li fatige li pap pale avè w ou fache? Amen. Amen. Paske w te ban m non w, ou wè m pa janm site non w lè m ap lapriyè ou fache ou pa vin legliz ankò. Tèt mwen se yon konpitè l ye. M ka pa vle bliye non epi Bondye fè m bliye l menm paske l gentan konn se 3 jou w ap fè la. Aprè 14 la w pap tounen. Ou son bagay ou vin defann nan 14 la. Pandan 14 la, w ap fon jan si Jezi mal chita pou rale bous li pou al fè wout li. Pou al fè wout ou. Se pòz Jezi ou bezwen kase nan 14 la. Tout flate, tout flate vin la pran pòz, chita devan pase men w anlè. Non m twò egzajere. M ap di l menm, se yon bagay ou vin chache, depi w pa jwenn li w pap tounen ankò. Men m ap di w depi w pa jwenn li w pap tounen, w pap janm jwenn li tou. Jezi kanpe nan vèsè 26, li di, ey gade, sa pa bon pou m wete pen nan bouch timoun yo pou m jete l atè bay chen. Hey, e pa l pi rèd? Lè l pral jou l pi fè? M santi gen anpil moun la maten an, Bondye fè silans sou lavi yo. Sè w ap priye lontan men Bondye pa janm reponn. E nan silans la gen anpil moun ki chite. Kenbe la. Kenbe la. Kòsaj a kawo nwa e blan, kenbe la. Kenbe la tande, pa dekouraje. Wouch! Dènye malonèt la pi pike. Jezi trete fanm nan chen. Wi gen ras ou sot ou son chen. Gen bagay ou te konn fè anvan ou konvèti ou son chen. E toutotan ou pa pran konsyans ou se chen ou pap delivre. Se chen ki te konn fè yo. E jiskaprezan ou konn ou ka legliz la wap aji an chen. Konpòteman chen, fonksyonman chen. Jezi di fanm nan, m pap jete pen timoun yo atè bay chen. Matye 7 vèsè 6. Jezi te di, pa bay chen bagay ki pou Bondye. Sa vle di benediksyon ou bezwen an, fò w soti an eta de chyen pou w jwenn li. Ayayay! Nan Matye chapit 7, vèsè 6, Jezi te di disip yo, pa bay chen bagay ki pou Bondye. Pa pran bèl grenn pen pou n lage l devan kochon. Pa gen gras sou kras. Yo pa janm met manje nan asyèt san lave. Lè w ap fè manje, ou pa lave chodyè a? Avan w separe manje a, kisa w fè pou asyèt yo? Ou lave yo, siye yo, e ou met klowòks nan dlo avan w separe manje a. E si manje a met nan asyèt san lave, manje a ap kontamine. Lè w gen dyare, w ap di se manje a k pa t bon. Poutan se asyèt la k sal. Ebyen m ap di w maten an, sa w bezwen nan men Bondye a, si l ba ou l, w ap pale Bondye mal. Si asyèt la pa pwòp, ou met manje a ladan l, menm lè manje a te bon, w ap kondane, w ap akize manje a. Paske imedyatman ou fin met manje a nan asyèt ki sal, w ap gen dyare. Lè sa ou pral antrave manje a, w ap di se manje a k pa t bon. Poutan se asyèt la k sal. Ebyen m ap di avèk tout asyèt sal ki la, benediksyon w bezwen an, si Bondye ba ou l eta w ye a, w ap antrave Bondye. Se pa manje a, se asyèt la k pa pwòp. Si w pa delivre, se pa levanjil ki pa gen pwisans, men se ou ki pa nan kondisyon pou jwenn gras la. Si w pa delivre, se pa levanjil ki pa gen pwisans, men se ou ki pa nan kondisyon pou jwenn gras la. Amèn, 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 amèn. Si w pa geri, se pa paske Bondye pa gerisè ankò, men se paske w poko nan kondisyon pou jwenn gerizon an. Asyèt la sal, manje a pa ka met ladan l. W ap akize manje a, w ap di se manje a ki te gen pwazon, e poutan se asyèt la ki pa t pwòp. Wè. Ye. Si sa, ou ka di se priyè m te fè a ki pa t bon, men se lavi w ki pa pwòp. Ou ka akize pastè a, ou ka akize frè Zakari, se pa frè Zakari ki pa òm de Dye, se pa frè Zakari ki nan peche ki fè lè l te priye pou ou pa delivre a, se lavi w ki pa pwòp. Se pa fache pou fache pou di w pap tounen ankò, men konsilte lavi w pou w wè èske w te nan kondisyon pou w te jwenn pitit la? Èske w te nan kondisyon pou Bondye te tande priyè w la? Èske w te nan kondisyon pou w geri a? Amèn. Pandan kè w tou anfle, pandan baton gede a lakay ou toujou, epi w nan jèn? Mouchwa wouj la anba matla w toujou nan jèn? Bout bouji trase ki mare pou ka kenbe nèg la nan men w nan, li toujou anndan kay la epi w nan jèn? Bondye beni w. Ou gon mazi bouji lakay ou depi 10 ans, mete l deyò pou pikèt la elaji. Ya. Wi, vye chaplè a. Mete yo deyò. Ti boutèy beng yo, mete yo deyò. Fanm nan te depouye l pou l avanse devan Jezi. Kwak sa l pran malonèt, men l rete la. Ann ale pou n fini. Lè Jezi di fanm nan, M pap retire manje nan bouch timoun yo pou m jete l atè bay chen. Kiyès ki pen an? Jezi. Jezi di l se pen ki bay lavi. Moun ki manje l pap janm grangou. Li se dlo ki bay lavi. Moun ki bwè l pap janm swaf. Jezi di fanm nan, m pap janm fè anyen pou ou, paske w pa dign pou resevwa benediksyon m ap bay la. Se Jezi k pen an, wi. Kèt, si e te mwen avè w, nou t ap vire do nou. Wi, ou ta prale. Oh, oh, depi sou premye bèk la ou ta prale. Ou pa t ap rete. Bondye beni w. M ap di w maten an, desann ou, desann ou, desann ou. Pou pikèt la elaji, desann ou. He, fò w vin tankou yon timoun piti. Pou pikèt la elaji, desann ou. Ou twò awogan. Ou twò ostil. Amen. Mwen pitit papa m. He, se sa. Dat papa w mouri. Mwen, ou pa konn rès mwen. Se vre si m pa janm manje anyen frèt. Men w pa manje anyen frèt, bouch ou k ap boule. Amèn wi. Oh mon moun fò pale. Mwen menm rès mwen pa janm manje anyen frèt. Ou pa janm manje anyen frèt. Se anndan bouch ou k ap peye konsekans la. Bouch ou k ap kankannen. Se bouch ou k ap boukannen. Ou pa manje anyen frèt, enben w ap gentan konnen. Dat w ap manje manje cho, sa l fè pou ou? Dat w ap kenbe lestomak moun, sa l fè pou ou? Dat ou pa janm bre pou moun, sa l fè pou ou? Dat w ap fè moun eksplikasyon nan lari a, sa l fè pou ou? Desann ou devan Bondye pou pikèt la elaji. Lè Jezi di fanm nan, m p ap pran pen an pou m jete l atè bay chen. Gade yon imilyasyon mesye. Fanm nan rete l di, se vre wi mèt. Fi a poko fache non. Li pap fache non. Se antrave l antrave. M ap di w manke entelijan. Ou manke entelijan sè m. Ou manke entelijan. Gen de lè w parèt legliz la. Gon bourad on moun ba ou se pa li k ba ou l men se yon tès Bondye ap fè sou ou. Manm dakèy la gon jan l britalize w se pa li menm men se yon tès Bondye ap fè sou ou. Ou tèlman pa entelijan ou fache w al lakay ou pèdi. Se yon egzamen. Bondye beni w maten an. Se yon egzamen. Se pa manm dakèy la. Gon jan w konn rele pastè a nan telefòn, gon jan l konn reponn ou, fwa sa l reponn ou rèd. Se pa fache pou fache, men se yon tès Bondye ap fè sou ou. Ou tèlman pa entelijan, ou okipe, ou voye telefòn nan la ou kite levanjil. Fanm nan di, se vre wi mèt. Men, chyen manje ti kal pen ki tonbe anba tab mèt li. Frape men w. Frape men w. Aplodi pawòl sa a. Frape men w. Bondye beni w maten an. Fanm nan di, se vre m se chen. Se vre m se yon move ras. Konbyen moun k ap kanpe maten an pou l di se vre m vòlè, se vre m adiltè, se vre m tripòt, se vre m koken, se vre m mètdam. Bondye beni w. Nou tèlman pa gen konsyans, lè y ap fè priyè konfesyon nou kanpe. Nou tèlman sen. Bondye beni w wi. Kou y ap fè priyè deblokaj legliz la pran dife. Kou y ap fè priyè deblokaj ou pral sesi ou pral legliz la pran dife. Lespri desann sou nou pa fòs. Men kou yo di met ajenou pou n konfese peche nou, tout zanj yo, tout sen yo ret kanpe. Ou pa janm peche? Nan pran priyè pa gen gou konsa pou legliz. Yes, frè Zacharie. Konsekrasyon a tèt a tèt ak Bondye. Met ajenou nan pran priyè pa gou nan bouch nou konsa. Men kou w tande yo pral gen kay la, hey! Fanm nan di, se vre! Se vre, m s on chen. M aksepte m konn bay manti. M aksepte m s on mètdam. M aksepte, amèn, mwen konn viv nan sa k pa sa. Wi, m aksepte, m dakò. E nan le Sòm 32, vèsè 7, Labib di ke moun k ap sèvi Bondye tout tan, tout bon, se konsa yo dwe priye. Ou dwe priye nan soumisyon. Ou dwe priye pandan w ap mande gras. David di sa dan le Sòm 51, Bondye p ap meprize moun ki soumèt tèt yo de. Bondye p ap meprize moun ki soumèt tèt yo de devan l. Fanm nan di, se vre, mèt, men, chen manje ti kal pen ki tonbe anba tab mèt li. Fi a dakò l pran tretman. Amèn. Bondye beni w maten an. Fi a dakò l pran tretman an. Fi a dakò l pran près la. Fi a dakò l pran zoklo a. Fi a dakò l pran malonèt la. E apre kwa? Jezi di, Madanm! Bondye beni w maten an. M ap di w aprè lapli se bo tan. Lè l pral jou l pi fè nwa. Kenbe fèm pa dekouraje. Aprè fi a fin aksepte l se chen. M ap di w toutotan w pa pran konsyans de eta w pou repanti, pou konvèti, pikèt ou p ap janm elaji. W ap tande moun temwaye di pikèt yo elaji. Men kanta pa w la l p ap elaji. Paske w pa konvèti. Ou pa admèt. Ou pa admèt sa w te ye, ni sa w ye jounen jodi a. Ou aksepte Jezi deja? Wi. Oh, men nou tout se pitit Bondye. Amèn, wi. Chaplè w byen rèd. W ap priye manman Mari. Ou aksepte Jezi deja? Wi. Chèche konn mèt ou. Amèn. Devan kiyès w ap lapriyè? Devan kiyès w ap kouche? Devan kiyès w ap fè laverans? Kiyès w ap mande pou elaji pikèt la pou ou? Fanm lan di, Se vre wi, mèt. Men chen manje ti kal pen k tonbe anba tab mèt li. Depi fanm nan fin di sa, se la Jezi te bezwen rive wi. Se la Jezi te bezwen rive ak fanm nan. Depi fanm nan fin di Jezi sa, Jezi di, enben oke madam, ou gen konfyans anpil. Fanm nan entelijant. Fanm nan gen pèseverans. Fanm nan gen pasyans. Pandan fanm nan ap pran malonèt, ou wè pèseverans fanm nan. Li te kanpe, li met ajenou, li kouche. Li gen pasyans, malgre Jezi di li p ap ba li l, li ret la. E katriyèmman, fanm nan gen konsyans. Li merite tretman Kris ba li a. Li dakò, li admèt. Li gen konsyans. Vwala kat bagay ou bezwen nan lavi w maten an pou pikèt ou elaji. Premyèman, ou bezwen konnen Bondye. Konvèsyon, pèseverans, pasyans, konsyans. Èske ou ka repete sa yo ansanm avèk mwen? Premye bagay ou bezwen pou pikèt ou elaji se konvèsyon. Konvèsyon. Pèseverans. Pasyans, epi konsyans. Si ou pa gen konvèsyon, ou pa gen pèseverans, ou pa gen pasyans, ou pa gen konsyans, pikèt ou p ap janm elaji. W ap fè bwi, w ap pale, men sa ap toujou rete jan sa te ye. Imedyatman, fanm nan fin dakò, Jezi di, ou gen konsyan, ou gen konfyans anpil. Tout bagay ap pase jan ou vle l la. Ou pa ta renmen Sentespri felisite w maten an? Ou pa ta renmen pandan w prale la pou Sentespri di w ke w jwenn sa w te vin chèche a? Leve men w anlè non. Ke 4 pwen sa yo fè plan nan lavi w. Ke 4 plan, ke 4 pwen sa yo tounen 4 poto pou kenbe lavi espirityèl ou. Konvèsyon, pèseverans, pasyans, konsyans. Konvèsyon, pèseverans, pasyans, konsyans. Ke 4 poto sa yo kenbe lavi w maten an. Imedyatman, fanm nan dakò l se chyen. Jezi di, enben w mèt ale. Ke jan w vle l la, li fèt konsa. Bondye beni w maten an. E m ap di w pou fini, depi w aksepte Jezi, pikèt la pa ka pa elaji. Disip yo te vle bare l, se vre, men piske Jezi, m ap di w repons la maten an se Jezi l ye. Lòm te mèt kondane w, lòm te mèt pwononse di w p ap janm anyen. Tifi sa a, vòlè pou vòlè. Tifi sa a, penbèch pou tounen. No, kè w pa bezwen sote. Depi w pran Jezi, l ap devye tout sa k te di. Èske w konprann? Nou pral fini. Depi w vin devan Jezi, menm jan avèk fanm kananeyèn sa a, malgre l te soti nan yon ras modi, se vre, malgre l pa ta dwe jwi benediksyon Bondye, men paske l vin nan Jezi, madichon an efa. Si w vle efase madichon ki te sou lavi w maten an, pran Jezi. Si w vle sòti anba malediksyon rasyal la maten an, m ap di w, pran Jezi. Si w vle sòti anba kalamite ras an ras, men an men an maten an, m ap di w kisa pou w fè, pran Jezi. Paske nan Women chapit 8 vèsè premye, li di, il n'y a donc maintenant. Nou santi, lè fanm nan avanse devan Jezi, li aplike Women 8 vèsè premye. Li aplike l, piske l konnen lè l an Kris, li pa kondane, li vin devan Kris. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Si w bezwen pikèt ou elaji maten an, pran Jezi. Si w bezwen sòti anba malediksyon jodi a, m ap di w, pran Jezi. Si w santi madichon tonton w nan fè efè nan lavi w, ou pa gen lòt kote pou w ale, ou pa bezwen al benyen sous pyant. Non. Sèlman Jezi. Ou pa bezwen al sous pyant, ou pa bezwen al sodo, ou pa bezwen mete rad blan ni achte boutèy siwo loja, no. Sa yo p ap ka fè anyen pou ou. M ap di w pran Je! Pran Jezi. Bondye beni w maten an. Konbyen moun ki vle kouri sòti anba malediksyon? Konbyen moun ki vle chape anba malediksyon rasyal maten an? Konbyen moun ki ta renmen pikèt li elaji maten an? M ap di w pa gen lòt bagay pou fè, se aksepte Jezi kòm sovè w. Epi pikèt yo ap elaji. W ap elaji ni sou bò goch, ni sou bò dwat. Que Dieu vous bénisse. Yeah. Wow. Bay moun kote w la lanmen non. Di l mwen jwenn maten an. Mwen jwenn maten an. Lavi m chanje maten an. Istwa fanm sa terib hein. E lè w konn lapawòl, lè w konn lapawòl ou fè plis tan nan levanjil. Lè w konn lapawòl. E sa k fè ke l pa saj pou rete sèlman ap kenbe pèp la lan sèl lawoulèt. On sèl woulèt, on sèl woulèt. San l pa konn lapawòl. Lè w konn lapawòl gen betiz ou p ap fè. Gen betiz ou p ap konnen. Lè w konn lapawòl. Lè w konn lapawòl, ou pa kouri fasil paske w konn lapawòl. E depi m aksepte Jezi, m ap pran desepsyon. Nan men frè pwotestan, nan men pastè, nan men sè pwotestan. Gen de lè m mete m kòm yon ti sanwont. Ti sanwont. Gen de moun pou fè levanjil avè l se Junior, se sanwont ou mete w sanwont. Moun nan mèt manke w dega w pran pòz ou pa konprann. Wi, pa renmen. Konprann? Ou konprann? Pran pòz ou pa wè. Paske w konn lapawòl. Se labib ki di, pi fò a sipòte pi fèb la. Se lapawòl. Mande legliz viktwa pou aprann lapawòl. Pa vin lan jèn pou jèn. Men vin lan jèn pou aprann lapawòl. Pou konn lapawòl. Moun nan konn fin fè w, li ret tann se ou ki pou al mande l padon. Al mande l padon. Yeah, pran. Pran. Pafwa gen moun ki di m renmen bay bag, men lè m ri m santi m pi byen. M pi byen. M konn kenbe 2 moun ap pale m mal, li rive m rive m ba yo blag, m fè yo soupi m ale. Leve men w, di Seyè pran lavi m kounye a. Seyè pran lavi m kounye a. Seyè pran lavi m kounye a. Avan nou fè priyè yo, nou pral fè ofrand. Avan nou fè priyè yo. Avan nou fè priyè yo, nou pral fè ofrand. Seyè, nou leve ba ou panyen sa a. Nou leve ba ou, Seyè, plato sa yo ki pral pase. Beni tout moun ki pral depoze. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Amen. Frè Evens, w ap fè yon ti leve pou m al chita. Tande, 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 tande. Bondye beni w. Talè, maestro. Yon ofrann espesyal n ap deplase pou vin fè li. Silvouplè, pa gen anpil anbouteyaj. Gen pafwa anpil anbouteyaj fèt, m pa wè poukisa. Deplase. Sè Eclofa, kenbe l byen nan men w. Ann deplase rapid. Ran devan, ran devan. N ap fè l konsa. Ran moun devan yo la vin deplase. Ran moun sa yo vin deplase. Talè, talè, maestro, talè, talè, talè. Rapid, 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 silvouplè, silvouplè. Pou moun dèyè yo, moun dèyè yo poko bezwen vini, n ap pran moun sa yo avan. Ok, moun ki la yo mèt leve pou jwenn sè Eclofa. Sè Jean Charles. Amen. Lavi ou lanmò ban m Jezi. Pa wè rezon pou m ta kyete. Se la li gen lavi. Si dan lemonn te gon bagay, se la m te ye, mwen ta jwenn li. Kounye a m santi m deyò a pa gen anyen. Èske w wè se menm bagay? Kit la. Kit. Deyò a pa gen anyen. Èske w wè se menm bagay? Yon bon zanmi tankou Jezi m pa wè. Lavi ou lanmò ban m Jezi m pa wè. Se lanni gen lavi. Si dan lemonn te gon bagay se la m te ye. Deyò a pa gen anyen. Èske w wè se menm bagay? Pa wè rezon pou m pa sèvi. Deyò a pa gen anyen. Èske w wè se menm bagay? Touye moun pa gen anyen. Èske w wè se menm bagay? Lan demanbre pa gen anyen. Èske w wè se menm bagay? Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Au nom de Jésus, ça va bien. Deyò a pa gen anyen. Èske w wè se menm bagay? Rankontre Jezi, yon bon zanmi tankou Jezi. Pa wè rezon pou m pa sèvi. Deyò a pa gen anyen. Se ladan mwen te ye. Èske w wè se menm bagay? Lè m rankontre Jezi, yon bon zanmi tankou Jezi. Pa wè rezon pou m pa sèvi. Touye moun pa gen anyen. Se ladan mwen te ye. Nan kanaval pa gen anyen. Se ladan mwen te ye. Danse vodou pa gen anyen. Se ladan mwen te ye. Yon bon zanmi tankou Jezi. Pa wè rezon pou m pa sèvi. Deyò a pa gen anyen. Se ladan mwen te ye. Deyò a pa gen anyen. Se ladan mwen te ye. Yon bon zanmi tankou Jezi. Pa wè rezon pou m pa sèvi. Èske w wè se menm bagay? Deyò a pa gen anyen. Èske w wè se menm bagay? Deyò a pa gen anyen. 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 Pou Jezi. Zanmi tankou Jezi. Pa wè rezon pou m pa sèvi. Yon bon zanmi tankou Jezi. Pa wè rezon pou m pa sèvi. Deyò a pa gen anyen. Kanpe sou pye w. Deyò a pa gen anyen. Yon bon zanmi tankou Jezi. Hey! Deyò a pa gen anyen. Deyò a pa gen anyen. Yon bon zanmi tankou Jezi. Il est un homme. Nou pral priye. Un homme béni et saint. Un homme Vin depoze ofrann nan, vin depoze. Le salut est divin. Le nom de Jésus. Le nom de Jésus. Jésus, Jésus. Leve men fleri non. Glorieux nom, glorieux nom, glorieux nom, glorieux nom, le nom de Jésus. Jésus, Jésus. Glorieux nom. Glorieux nom, glorieux nom, glorieux nom, le nom de Jésus. Jésus, Jésus. Glorieux nom. Glorieux nom, glorieux nom, glorieux nom, le nom de Jésus. Jésus, Jésus. Glorieux nom. Glorieux nom, glorieux nom, glorieux nom, le nom de Jésus. Jésus, Jésus. Non k opere. Non k opere, non k opere, non k opere. Le nom de Jésus. Jésus, Jésus. Ay, non ka leve. Non ka leve, non ka leve, non ka leve. Le nom de Jésus. Jésus, Jésus. Ann ale. 24 moun. M pa konn si se entènasyonal, si nasyonal. Glory to God. Leve men w twa fwa. Di chenn nan kase sou lavi m twa fwa ale. Nou kòmande kounye a. Kèlkeswa moun yo mete chita la. Sè Faniz, Sè Fanèz, ki di kote de Pòtoprens, ki di mi mete l chita. Nan Bizoton, nou antre kounye a. Kèlkeswa moun ki la, yo mete chita. Waw, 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 waw. Ou te byen kòmanse, ou te byen kòmanse. Yo voye mete w chita. O non de Jezi. Pran pou mwen, pran pou mwen, tonbe, tonbe. Pran pou mwen. Mèsi anpil, Seyè. Kèlkeswa moun yo te met chita la, yon zonbi, yon baka, yon dyab, m kòmande w, leve e tonbe! Wi, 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 wi. Kèlkeswa moun yo te met chita la. Kat moun yo klouwe, kat moun yo mete chita sou ti chèz ba. O non de Jezikri, leve! Sòlda yo kontwole. Kontwole. W ap di sa pandan twa fwa, mwen leve o non de Jezi. Twa, kat, ale. Ann ale. Gon dam ki gen yon rad blan nèt dèyè a. Yon jip mawon. Vin jwenn mwen. Linèt dèyè a, men sou tèt li. On kòsaj blan, wi, vini. Rapid, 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 5 minit pou n ale, 5 minit. Se konba 5 minit. Ann ale. Twa fwa. Seyè leve m kote m chita. Ann ale. Kote yo antere w la? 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 Sè Lena Auguste, avanse tou. Louya! Ou! Move. Ann ale. Seyè, leve m kote yo mete m chita. Seyè, leve m kote yo mete m chita. Pete yon kri di anmwey! Amen. Amen. Sèvant vini. M te wè w vini.